M poze men, ah, ou konnen, e mwen prensip li ye, sa ke menm, e nan baz m prale m ap chache non, depi Etazini, depi wikenn li ye, m pa negosye sa Sa mwen m avè w la gwo mawozo. Anben. Bon nan nan baz. Bagay. M kwè nan ou. Yeah. Konprann? Travay l ap fèt ekip. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Sa e plug nou ye, ou konprann? N ap fè bagay la. Konprann? Men, m ap poze nou epi nou prale. Pa pale. Nou konn tout plan an baz. N ap manje l. Plat. Epi n fini. Oh oh. Kareman fò ou vin nan baz mwen. Fòk nou pase. Ou vini. Tèt chaje. Tèt chaje. Sa gen la? Granmoun serye. Nou la, nou la. Nan gwo mawozo la. Nou konnen mwen menm, New York, m pa negosye wikenn. E jan m ap chache nou m pa ka jwenn. Dat m ap tann nou nan baz la. Dat m ap tann nou la men bon. Sa m avè nou anpil. M panse n pa t ap la wi. Oh, ou menm gen pawòl pou ou papa. Chita la. Gen pawòl pou ou jwè. Konprann, paske gen bagay k ap fèt la m pa ka konprann. Sa w di m la? Wi, gen bagay k ap fèt m pa ka konprann papa. Mwen pa gen sekrè nan baz mwen menm. M pa bay nèg manti mwen menm. Konprann? Gwo mawozo. Ah men e pa pou m la wi. Ah granmoun poze w monchè sa pa move. Ay. Sa moun sa fè sou moun konsa? E yon gwòg nou ta ban mwen. Shit man. Pa bon moun non. Etazini moun pa fè bagay sa non. Tout moun chache yon bagay ou fè papa. Nou chita la. Moun sa pa janm pa la men. Konprann? L ap travay? Li Mwen toujou gon jounal nan men l ap pase. Se konn aktyalite peyi a, li toujou ap etidye sa. Sa n ap fè pou li? Sa n ap fè pou li John? Nou pa ka fè anyen pou li non men nou vin jwenn li la men yon grandèt li ye. M gon ti malfektè anba m ap met yon ti bagay la pou li papa. Pa grate a? Kote w jwenn gwòg sa menm? Kay ti manmi man. Depi lè m te isi, granmoun sa pa janm pa gen bon gwòg. Ou wè m ale m tounen e lakay li li ye. Yo man, li pa jwèt man. Gwòg sa ka bay bon sèvis wi man. Genlè bon. Sen Michel la. Bon Sen Michel la. Poze w papa. Depi nèg zanmi m respekte men m pa responsab sou nou. Dans tous les pays du monde. M pa responsab sou nou e pa bagay sa. Fè lèd la. Sa rezilta l pral bay piti. E vre. Gwòg la bon amò. Rezilta. Pa gen nèg k ap fè lèd frè. Se m gon ledi nan zòn nan la mesye. M ap chache nou, nou lage m pou nou ta di m kòman kanton an kanpe, mwen n ap fè rara. Ah, dan bang mwen, dan bang monchè. Yo, ban m di w yon bagay, èske se pa yon ledi kòmsi konn ap frape nan zòn nan? Ase mwen avèk de plòg, plòg la. Nou gen palmas tout fanm wi men. Fanm mayen rès tande mesye. Yo plòg. Yo, danje, danje, ban m di w yon bagay. Ou wè la. E kou m pa vle w pran wi. Yo. E kou m pa vle w pran. Nèg New York konn pran kou nan men moun men. Danje wè la, wè atè a la, e mwen ki gen kontwòl li. Wi. Kamarad. Se sèl plòg la k atè a la ki ka ba w tout bagay. Ou pa konn fanm renmen nouvote. Pa fè sa, poze papa. Yo, mafya, ou wè sa m di w la, ou pa konn. Plòg, sou ba la misye, sa fè gwo mawozo. Ok. Bon e nou pou ba misye kontwòl atè a la. Wè fanm yo la, e sou gras yo yo ye. Pou mawozo a, e pa pou egare non men. Lè kou m pa vle w pran wi. Mwen? Wè. M tande w rele grenn pwomennen. E kou m pa vle w pran. E mwen yo rele dènye grenn pwomennen an papa. Gade depi w nan baz lan la, gade nou pral fè w atis. Sa w te manke nou pral fè w. Nou pral fè sa k pral gen. Men fanm mwen Lexha, fanm mwen Lexha. E pa telefòn nan k ap sone la. Misye, misye distrè. Bebe. Kote w ye la? M nan baz la. Oh, w nan baz la? Ou kite bagay la pou mwen? Wi, bon. Piga e manti w ap ban mwen w fè m vin pou granmesi non. Non m kite bagay la pou ou monchè. Wi wi non non cheri. Dakò map tann ou. Enben ok dakò. Yeah. Oh, gade mesye, mesye. Bonswa. Gen la, Lady. Bon Lady nan baz la. Tèt chaje. Mesye. Ay madan gwo mawozo. Sak pase cheri? Ou konnen m la. Konn eskize mesye o. Ale non, ale non mafya. Yeah, yeah. Gad gwosè fanm gwo mawozo mesye. Oh, wap swiv, ou pa wè men. Bagay sa pa senp. Tèt chaje. Gen bagay wi men. Gade yo, gade yo. Ou serye? Tèt chaje. Wi cheri. Ah, mon homme pa anfòm. Sak pase? Konnen m te di w kò granmoun nan pa bon. Ba ou te di m nan? Ah, ok. Ok, kenbe m nan. Bonjou, se sa m ap swiv la. Ba wè gen bagay mesye. Gen afè. Pou misye vle manje sa pou kont li. Ah. Se mwen. menm plòg la, wi. Yo, fanm sa sanble yon fanm, fanm sa sanble yon fanm mwen rekonèt, wi. Ebyen, ti pitit frèt anba a la, wi. Men ni cheri, 5000 goud wi, jan n te pale a. Mèsi bebe. Men m pa rete non. Ou gentan ale? Ou konnen fò m al achte medikaman. Konsa cheri. N a wè pita. Oh, ah tèt chaje cheri. Bye bye. Dakò. Sa gen Fanm nan manje w, fanm nan manje w. Ki jan l fè manje m? Ah, monchè. Jan nou wè a la, genlè w sanble ap fè nou wont wi nan zòn nan men. 500 goud li ba li mesye. Fi a frè m te gon pwoblèm. Li ale chil avè m, ou konn nèg New York, depi moun gen pwoblèm avè l, m bay fi a 5000 goud. Oh! Ah monchè. Kòman? Ah monchè, monchè. Dènye. Plòg la. Dènye. Non, pa fè m bag. Misye konn bagay sa. Fò l kreye yon pwoblèm ba ou kanmenm paske l konnen w ateri. Bon, te ouvè non non. M konn bay fanm plis ke sa. Konbyen kòb ou bay? Konbyen kòb ou bay? 5000 goud m bay fi a. Ann ale, ann ale, ann ale. 1000 goud monchè te dwe bay moun nan monchè. Ah mwen. Ah monchè, e nou menm lè nou genyen monnen pa nou nou an. Ann ale. Sa se ba sou misye monchè. Pa gen pwoblèm, ann ale frè, respè frè. Ba m ba yon fanm 5000 goud nèg yo ap vin pran pòz yo men. Bullshit. Ala lavi mezanmi, depi jèn gason an leve, se jwenn vi a kòkò fanm, depanse lajan, alè manman yo fè yo a menm 5 goud yo poko janm ba li. Li kontwole 5000 goud ba yon epav. Pi devan la wè l. Pou mwen m la m pap kite l pou yo, se la m ap wè tout sa k ap pase nan yon. Bon misyon pou li la menm, m panse li kare, ou konn manzè pi kare. E vre, ki misyon li ye? On ti ledjè mwen k fenk vin nan zòn nan la. Oh, m wè ti gason sa, li pran poz zuzu l. Okipe w, depi gran ledi pa frape l, m ap frape l. Oh, sa k gen la medam? Oh, oh! Gade mizè mesye. Kounye a m ap site non la, e sa k gen? Sa n t ap di sou mwen la? Oh, oh, kòmsi m wè w gen kòb. Nit pa rete kòb la, Oh, mwen wi baz pa gen anyen, peyi bloke bagay sa yo. Ouvè l ban m wè, epi tou m gon zen pou m ba ou wi. Ki zen l ye la? Wi, fwote l sou mwen gade sa e pa mesye Hyppolite. Shit. Bon m pran sant li non. Ban m jete kòb la. Bon m pran sant li non. Ey, ann kite bay kòb sa. Ban m di non pitit. Mwen gon ti ledjè k fenk vin nan zòn la. Misye fre, li konn pale, li santi bon. Ti patnè wo, li mens, li fè djed. Li wouj tou. Ben w ap eseye kete nan Sa k pase? Ooh kèt! Misye bay lajan wi, paske ou konnen pa ti kokorat isi a k ap vin bay moun Sa ki te bay lajan dèyè? Ah bon? Sa pase la? Depi maten m ap chache w m pa wè w, kibò w te ye? Non, ou ne pa menm bonswa pa menm di. Bonswa de wa, sa moun sa ap vin di m la, bonswa poukisa? Talè, ban m di w, sa w fè la? Talè, sa w fè la? Talè, kanpe pale avè m. Tande, ban m di w, sa w fè la? Ou pa wè sa m ap fè, m ta Sa sa ye la, a? Sa sa ye, ay zanmi? Ou konnen la m mal kuit. Tande, fon ti pase la m di w pawòl. Ki bò w jwenn ak bagay sa yo? An kou yo ta vwal dè zan, kounye a se sa yo mwen la, sa yo. Bon. Nonm nan mal Wi, ti poulou. Gade la, la. Silans, bon m pale. Kite m pale, mwen di w, paske m ap chache yon pawòl mwen menm. Ok? Kòman l fè l pran bourik sa? Nou lèd, nou sòt, nou sal, nou mal pou n mouri. E ou ki sa? Bon, men nou pa mouri ankò. Ban m di w pawòl. Jounèlman. Menm ou vin deyè a, menm mwen pa. Jounèlman, m ap pale avè madanm mwen, nou fre djòl nou, se sa m vle m ap di. Epi al m ka menm pran non kanmenm. Manti! Enben ok, li di m ba l menm, pase non. Sot al dèyè la menm. Gade figi mouche a. Ban m sa w t al dèyè a, kote l, ban mwen, ban mwen. Ebyen kite m fin pale non. Non, ban mwen, mwen di w ban mwen. Men sa m t al dèyè. Ban mwen. Gade, pa fè djòl mwen long non. Wè jan w kout la m ka fè w pi mal ke jan w ye a. Ban mwen. Gade, a sa gen la. Blòdè bezwen kòb bay avi bay zanmi. Ay zanmi yo ye. Ay zanmi. Bon, pou ki machin pa kraze non? Machin ap kraze anvan. Ki jan pou machin kraze? Silans! Pou ki machin pa kraze? Bon sa sa yo. E ou pa konn pase kote pou wè zanmi, zanmi. Gade, gade w byen pou wè non. Sa m konn wè avè yo zanmi yo ye tou yo menm. Lady Jema ou tande map avèk sa zanmi ah ah. Monica eh gran lady pou ta Pandan map vin la mwen sa gade kèm sote ui. Nan feyton pa moun vin dèyè. Banm di w ti pawòl wè le jou poum gon timoun ansanm avèw timoun nan fèt li paka manje ou met sa yo devan timoun nan timoun nan ap manje tout manje yo. Sa k di wap gentan gen pitit avèm. Lè l wè lajan, Nou fistre. tout tèt afè l. Men Jema la sa li di. Kiyès sa? Jema e ou. Ou menm ki te voye m pou ou byen? Yes, men Jema ou kareman. E ban m telefòn nan tou. Ban mwen, m al wè ki mawozo k te rele w la tou. E gade, Jema nou tande. Wi, koyo. Nou lèd, nou sal, epi nou mal pou nou. Epi mache. Deplase. Gade, sa sa ye la? Deplase. Apa l ale? Cheri. Kòman cheri a? Kòman cheri? Gwo mawozo. E nou menm sa a, n ap pede bay fanm kòb nan zòn, n ap vin gate fanm. Ou tande frè, sa e gran blòdè k ap pale avè w la, sa e mari gran ledi. Ap vin di cheri, cheri kisa? Oke frè.